vòlè tè, renmen kras. Mwen krizyèz la. Madanm pa vòlè tè menm non. Mari m vòlè tè, on tè l pran l mete nan yon bourèt, li fè yon aksyon. Mari m pa vòlè tè non. Gwo nonm ou pran, l ap chaye tè nan bourèt. Mari m egare ou pran wi. Gade, la pa flanke yon kalòt. Franchman, si se pa t pou bòfrè m, m t ap jwenn avè w. Ki bòfrè? Bon, mwen de bòfrè. La, kòmanse mete w deyò. Mete deyò? Wi, mete w deyò. Menm si se baton, madanm, w ap fout ou deyò anndan. Menm si se baton m ta vini la, frè m, jan w wè m rete la, e konsa m t ap rete. W ap mete w deyò. De sè? Madanm, bon, nou pa konn avèk ki moun ou vwazinaj la, wi. A vwazinaj ki bay. Koute, koute, koute. Ey, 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 manman, tanm, fò w koute. Se nou marye ak de frè. Men li fè lèd wi, pou sa se dèyè wè n ap goumen pou kisa pou tè. Se li wi ki pèdi liy li vin la. Li pa pèdi liy li vin fè yon dyalòg m wè. Li poko menm kòmanse pale se sou goumen nou ye. Pa fè sans mezanmi. Madanm, madanm, silvouplè. M gon timoun, m gon timoun m pral voye lekòl. Bon m pale ansanm avè w. M gentan bouke. Madanm nan fè sik mwen prèske moute la. Bon, w ap fè sèl. Li menm se avèk gran frè m wè ti timoun sa rete. Non, w pa gen dwa trete l timoun. On timoun li ye, li rete avèk le pa. E ou menm, e ou menm. Ou vin regle kesyon tè w vin fè yon dyalòg avèk yon moun dayè. Zotolan gen 4 ka, bèf gen 4 ka. Ou sipoze respekte l, se granmoun li ye. Si w vin lakay li, ou vin eksplike l yon bagay, ou pa gen pou ap rantre nan tout detay sa yo. Dayè, nou se 2 bèlsè, nou marye ak 2 frè. Li lèd pou sosyete a ap gade nou k ap fè diskisyon pou yon ti moso tè mezanmi. Se antann pou n antann nou, èske yon etranje ka vin pran ladan? Èske m ka sot kote m soti pou m vin a Yo deja pou m vin pran ladan? Yo deja pran. Medam poze nou medam, li pa bon pou nou. Poze w. Oh, li pa fè sans. Yo men, sa w panse de bagay sa? Yo, bagay sa menn, se yon bagay ki danjere menm. Monchè, se yon bagay, si pa rive nan li ka fè. Oh, genlè Don Lèzi anndan. Genlè sa papa. Pa Lèzi! Kote w, kote w? Ay sa menm. Pa Lèzi. Sa menm, l ap bay. Kiyès sa? Wèldji. Malandren sa yo pa konn kòman yo antre kay granmoun. Oh. Mezanmi kot bay sa pou rive avè nou. Ebyen se sam vle diw la wi se 2 ti chanm kay pou 16 mil dola m avèk marim ap lwe m lè mesye lè mèt kay la vini kotem epi m di konsa m pale avèk marim m di marim ebyen piske bòpè m te mouri kite on ti tè pou se nou 2 frè a gen pa gen lòt ankò. Ale kote frè w pou pale ansanm avè l, sa l ka ba w ap ou te mèt on ti bare pou nou fè. Lè mari m vini kote mari m kote mari dam sa, li fè gwo zen rale koulin sou mari m pi koupe tèt li. Men mwen menm antanke fi, m di li ka konprann mwen, m vini pou nou fon dyalòg. Bon, m pa wè sa gen anyen mal ladan. Ou miyò. Se 16 mil dola? Dènyèman se 22 mil dola wi yo mande m pou 2 ti chanm kay. 20 mil dola? Wi. Non negosyab. Sa vle di, m wè li lèd. Fòk nou antann nou gon seri de bagay pou nou regle yo. Ok? E se pa etranje k ap vin fè sa pou nou. Se nou k pou antann nou. Paske se pou nou li ye, se yon eritaj pou 2 frè. Erezman li pa pataje pou plizyè moun, se pou nou 2 a sèlman. M pa wè bagay pou n ap fè tout moun sa. Lavèk mari l menm jan. Bon li fè manman zenyèz lòt moun ap patisipe nan dyalòg la. Se pa lojik sa. Bon la dam nan nan kay kounya la yo oblije vin asiste. Moun pa ta bezwen vin asiste nan. Se li k mal resevwa. Antouka medam, m ta konseye nou jwenn yon antant pi rapid paske sa n ap fè a la pa bèl. Tout moun sou katye a son pale anpil tout jounen zen zen poukisa pou yon ti moso tè. Nou pa anpil se 2 frè nou ye fò nou ka antann nou. Pa ka tande lòt de sè a. De sè wa. Si nou te de sè nou ta li tap li tap tande. Ou wè sa nou gen la. Ou wè sa k pran nou la. Franchman m pa ka konprann an verite oh. Vwazin an ale, pa ka kite fi sa vin Oh, zen an poko fini baz. Se menm zen an. Non, son zen an, son e ou wè. Se pa kesyon de zen. Se pa kesyon de zen. Di yon moun an ale. Bagay la poko fini pou mwen. Non. E kò pa ou pou fin met yon frè ladan wi. Non, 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 non. Frè pito Dada. Gad kòman ou sa fini. Li pa fè sans. Non, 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 met yon la non mezanmi. Def Sophie son zenyèz. E ou menm, ou vin kay ou wap vin fè moun esplikasyon. Koute, koute. E konsèy m ta ba ou. Konpòtman w te gen anvè dam nan, se vre ke se yon moun ki renmen pale anpil, ki zenyèz li ye. li pa bon. Si w deplase w vin lakay yon moun ou vin trete yon bagay ansanm avè l, nou marye ak de frè, se pa lè pou w ap foure men nan figi moun nan pou w ap di se timoun. Ok? Ou sipoze respekte sa. Si w vle jwenn yon antant, konpòtman w genyen an se pou chanje l, li pa bon. Poukò? E menm Epi, wi, menm diskisyon te a, menm vèdik la, sa ap mennen nou lwen, li pa bon. Se yon bèl nouvèl la vit menn, bèl nouvèl la vit pase sa nou vin fè menn. Nouvèl yo banm bò ou la. E ton dòk voye m kote w wi. Sa li di? Li di konsa e l ap pase pou. Ah! Dò epi yo fè ransè pou dat nou fin planifye yon bagay e kounya pou Dò ap di. Ebyen di Dò m ap tann li. Men pa gen pwoblèm non. Kòm tou, nou p ap rete non. Nou p ap rete. E ou gen lontan ou pa ban m anyen. Enben, m ap pran sa men pou lòt. Oh! Ou te mete, ou te mete. Ou p ap tann yo ba ou, ou gentan w ap pran sa. W ap pran sa kisa? Paske m gon diri m anvi poulòp sou li. Sa ki poulòp la? M ap konprann dadi. Pran yo non, pran yo non. Non, pa gen pwoblèm non. Nou pa vle wè bay kay. M ta bay, m ta fè kòve pou ou. Men vwazin, ou lach anpil. Bon e yon moun vini nan lakou konsa pou vin manke w dega konsa vwazin. M pral eseye gade si m ka jwenn ton Dò ak ton Lèzi paske se yo menm ki pi ansyen nan fanmi an pou nou fè yon reyinyon familyal pou nou konnen kòman n ap sòti ansanm avèk diskisyon sa paske yo toujou di vendik tè, vendik fanm, vendik kòk batay se gwo vendik. Sa vle di gon seri de bagay se nou menm ki pou met antant nan yo. M ta konseye w desann ou twò wo. Ey vwazin, gen de okazyon m p ap rate. Mwen fanm tankou m yon moun vin manke m dega konsa nan lakou m blayi avèk kèk kalòt atè a. Piga w reyaji konsa vwazin. Dayè mari m pa la, m ap tann li vini. Lè l vini, m ap di l sa, epi desizyon l pran m ap kanpe dèyè l. Ou gen rezon vwazin. An byen ale non. W ap pale menm si kou gentan moute li pa fè sans cheri. Diskisyon p ap mennen nou okenn kote tande. M konprann cheri, m konprann. M ap fè sa, m ap al pale avèk mari m pou l al pote m pou gran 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 yo. Konsa n ap Enben sa e kot ton Dò pou n ale, pou n degaje nou. Enben n ale non madanm, m pa bezwen wè sa pale anpil la non. Se ok madanm di li, ou konnen e konsa bagay yo ye pa gen ti diskisyon. Se fanmi nou ye, poko banm sa men bagay. Se fanmi nou ye, gon seri de bagay se nou menm ki pou met yon fren nan yo, m ta swete w tande sa m di w la. Ee, granmoun sa yo mesye, yo pran bagay kay. Bon, banm poze w yon kesyon, e fè yo fè w sa? Ou pran pòz vin bay moun yo konsèy epi e tou pòz vin fè nan men moun yo? Bon, moun ap mache fè diskou pou bay tè, bay kay sa. Bay, bay sa lèd. Li lèd, si se ou pou ou te ap yo t ap vire do kite. Ah, men sa fè m wont. M bay misyon m bay sa. Se non, non, non bouwèt ki prè lè li mete, men ou si se te ou menm, se pa sa w t ap fè. Se pa sa m t ap fè. Kite tripòt. E menm nou menm nan, pa okipe, e menm nou menm nan. Chita w vin fè. Franchman, m pa ka konprann bagay sa. Franchman, madan Pididi sa tèlman pèmèt wi, pou l di m l ap ban m kalòt, pwomèt mwen lanmò. Bon mesye! M ap tann mari m vini, fò l konn bagay sa yo. Manmi, kot papi? Li sòti depi maten wi, li poko rantre. Ou gentan fin netwaye chanm ou an? Non, m poko non. Enben al netwaye l non. Dakò. Franchman m pap netwaye ankò, m ap tann Bako vini, fò m tann li vini pou m di l sa. M pa gen fòs pou m netwaye ankò. Fi sa twò pèmèt pou l sot lakay l pou l vin pwomèt mwen epi lè fini pou l di l ap ban m kalòt. Epi erè m fè wi, m te kite l ban m kalòt la wi. Pou m te wè sa l t ap fè a, e m te kite l ban m kalòt la m te jwenn avè l. Boul la fè 2 kabès. Boul la fè 2 kabès mesye. Boul la fè 2 kabès. Sa k ap fèt? Sa w ap kouri konsa? Ah m bouke wi nèg, m bouke. Gade, kòman y ap arete a nèg? Di m non. Monchè, lòt Kòman nou pase a bagay sa? Nan jou k ap vini yo, wi, n ap gen planifikasyon. Paske gen de tonton m ki deside pou jwe bouch an koze pou yo ka planifye sa. Yo, ou wè telefòn sa? M fèk sot achte l la. Ou leve atè a. Boul la fè 2 kabès. Ou wè pou mwen, se pou ti bout. Oh, ou wè pou ti bout li, m E maryaj la? 2 kabès m di w nèg, m di w boul la fè 2 kabès. Ou wè m te pou ti bout ou fè 2000 dola, ou wè m wè pou ou menm. Ou leve atè a, bay tè sa a, ou leve atè a. Ou wè, bay chenj sa a, ou pa fè chenj ankò. Ou tou leve atè a, man. Ou leve atè a, man. Kè kontan pou ou, papa. Yo. Mwen wè 2000 devan, wè m pa te gen yon telefòn, tou pran yon telefòn. Yo, pa t wè jete sa, baz. M gen nan maryaj la, ou kraze m, ou kraze vòlè. Yo, pa bliye m non, papa. Pa bliye m non. Monchè, pa bliye m. Nèg pa bliye, pa bliye m non. Kòm ou genyen, monchè, degaje w pa w la. E pa vòlè bòs la. Misye kraze bank lan, mesye. A bon tenten, mesye. Wè, yo toujou di kwa, si m te konn yo toujou dèyè. Wè, si m te konn dèyè boul la, pou 25 goud, pèt m ta fè anpil kòb. Wè, yon sèl telefòn m achte avè l. Mesye, kè m kontan pou misye, mesye. Gade kaka, mesye. Oh, mizè m fini. Eh, mwen, mizè fini pou mwen, mwen menm fè chen ankò. Eh! Eh, bay touche. Yo, kraze vòlè la plas wi men. Yo, yo, ou sot nan lakou wi men. Yo vin touche men. Yo, bon, kot fich ou, bon, vin touche. Yo, yo. Ah, mesye, mesye, gen sou li men. Misye pa kite anyen nan bank lan menm non mesye. Yo, ou sot nan lakou wi men. Ou pa sonje te kote ou t ale ou kite fich la menm. Ou pa kite fich la lakay ou menm. Mesye, si boul sa yo soti mesye, humm, m t ap kraze peyi a. M pa kwè rèv sa ap ban m manti mesye. M espere boul sa yo ta soti mesye. Yo, m t ap vin bèl ti gason. Eh, bagay mizè sa yo t ap fini avè m. Mete l la pito. Paske tout ti lajan m gen, e la m mize, e ladan m mize. Paske si m mete gwo 1000 goud deyò mesye, m bon nan maryaj. Adje! M rich. E lakay ou pou kite fich la monchè. Oh Jezi mesye genlè m nan mizè pi rèd m pa menm wè kote m te voye bwat la.